Brother, si m pa gen bon pye, m cho. Paske apèn m soti, m santre li menm. Ah, pa gen chans. 2 fwa 4 konbyen li fè kòmandan Mekbi? 12. Gad figi w. Se wè figi m gen. 2 fwa 4, 12. E dèyè vòlò ye. Sa m Dèyè vòlò ye. Pase m pa konprann non antanke kòmandan ou pa konn tabou. Chans Bondye k sove w frè. Yo, pase m anndan m a tout emosyon m. Ben m pa panse si l gen moun avè l. And aprè m soti, oh byen byen rapid m santre. M son moun depi piti m gen chans. Bon, Bondye frè, pa chans non, yo te byen benyen w frè. Respè papa. Yon ti jèn kap byen pase anba la menn, yon vye djòb nan mouda nou la menn, ta byen bezwen ap bowling konsa nou pa kap. Nou son bwa pòs la bay, boulay nan janm nou li ye li pa ka nan pye nou jan nèg ap byen pase anba. M sonje lontan lè m te konn jwe ti foutbòl mwen. Monchè ou pat janm jwa monchè, ou te jwa. Nou te jwa, oubyen nou te jwon paske e nou. Se bagay serye menn, se patnè m te fout kontravensyon an, depi maten map tann apèl li la. Misye poko janm rele m. De la vin di kòmandan afè m pa bon. Misye konn doulè nou. Atis, bon mwen pou m byen di w la, menm sòl m poko peye non men. Non, sa se kontravansyon pa m li. Ma kontravansyon. Ta kontravansyon, lè m pran pa m, se pa ansanm avè w la. Sa ki la? Brother, èske w wè sa m wè a? Madan kòmandan, hein? Madan kòmandan, monchè! E, e pou yon ti jenn bwè li ye la? Eh, si se pa frè l. Sa pa ka frè l monchè. Men kòmandan benyen nan kaka. Ban m rele misye. Sa pa ka frè l monchè. Bon mwen yo gen menm koulè pa m konnen. A manti. Kòmandan, kòmandan Carlos. Kòmandan nan kaka. Talè m gen yon apèl la wi. Piga, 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 piga. Piga se ti patnè m te bay kontravansyon an non. Kòm misye poko kont. M ap eseye pran l mwen. Alo. Yo, kòmandan sak pase? Ki fout ou? Baz, mwen wè madanm on ti blòdè la, non bar, tou pre bò lakay la. Madanm kiyès? A kiyès l ap pale? Kòmandan, y ap manje madanm ou frè m. Kisa l ap di la, l ap pale avè l la? Ou wè kòmandan, se pa frè l, kaka voye sou ou wi. Fek vin kite madanm mwen kouche lakay a fyèf dren nan ba. Plezi mwen ap met la, m rale bab lòt la. Ki bò w di? Rive rapid nan bar, kote m di w bò lakay la menm. W ap gentan jwenn yo, paske m y apèn parèt la baz. Kèt wi madanm ap bibil. E sa m di w la, pran bon fanm mèt la. Enben oke. Enben pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Nou rive sou li kounya mèt bi. Kot zam mwen? M ap vini. Kòman nèg yo te koupe apèl la wi frè m? Headshot. Men zanmi, misye pral pran bwa wi. Misye pa wè si se. Misye pral pran bwa m di w. Misye cho. Èske w wè bagay yo? Ey bon misye riske, misye pa konn se madan kòmandan. Podyab malere a l ka pa konnen. Ayy. Hey! Sa w fè la? Oh nèg sa e pa ou cheri. Menm lè mari w ta kenbe yon nèg sou ou plede, di l sa l wè a se pa sa. Sa w fè la? Cheri, sa w wè a e pa sa. Sa w fè la? Imajine w bebe. Se yon jenòm ki te vin nan zòn nan, li mande m kòmsi li t ap mande m enfòmasyon pou kay a fème. Yon ti kay, yon ti kay m te bezwen afème, li Sa l ye? Se pa sa w panse a. E pa sa m panse a. E kounye a, yon kay afème, ou tounen ajans imobilye sou mwen la, m pa t konnen w pran randevou nan ba. Bon, se yon ti kay, yon de pyès kay. Zanmi fèmen djòl ou la. Pase w lakay. Wi, pase w lakay! Ou pa moun ap fè m wont devan moun nan non. E sa w ye la, ou pa prale? M nan tout tou menm. Wi m nan tout tou menm, ajan pnh m ye wi. Ou nan tout toutou ou menm. Fout ou lakay. Eeeee fò w pa menm. Malo. Rete la m bezwen w. Epi, pa gad dèyè non ale dwat. Bon sa m prale, m prale. Li te gentan, Non, pa enkyete w, nou ka ba w enfòmasyon. Nou ka ba w enfòmasyon. Se pa kay afème ou bezwen? Ban m yon pyès sou ou. Fè vit, fè vit, fè vit. Men ni kòmandan. Ou mèt kenbe pyès sa, m pral dèyè kay la kòmandan. Ou konn kisa? Ou anvi kouri? Kite l ale nan fon sa sa avè l. Kite l ale. Kòman, kòm. Hey, Megby. Wi. Ou wè kiyès sa? Ou wè kiyès? E pa pitit sèk te tire sou nou kap pran repò a? Egzakteman! Mwen menm kòmandan? Wi! M pa konn manyen zam non kòmandan. Ou odasye, pa monte sou bagay. Mwen menm, e pa vizaj la ou te wè kòmandan. Ou pa renmen avè l la. Kon ti pitit la monte sou bal mwen fini pou pran lòt chajè a. Mwen menm kòmandan ou twonpe vizaj kòmandan. Mwen menm, m pa konn manyen zam non kòmandan. Ou pa gentan refè figi w, ou pa konnen. E timoun bon fanmi m ye, e bon fanmi a di m sou de vizaj. Wi kòmandan. Ben, teknoloji ap avanse, ou chanje figi.